Bonjou, bonswa entènèt. Nan videyo nou pote pou ou jodi a, nou vin moutre ou kijan pou kapab pataje yon mesaj bay plis ke 5 moun sou WhatsApp. N ap pran yon ti kout poz, n ap tounen toutalè. Mais avant de commencer, n'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de Nou tounen notification aprè poz la. pour ne pas manquer nos Pou fè prochaines sa, se publications. trè fasil, men fò w Top, c'est konnen. parti. Jodi a nou pral pataje avè ou kijan pou fè sa. Gade videyo a jiska lafen pou kapab swiv tout etap yo. E n ap mande w pou kapab abòne a chanèl la, si w se yon nouvo sou chanèl la, abòne, peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou kapab jwenn li. Anpil defwa yo konn voye mesaj ba ou, yo di w fè l pase sou WhatsApp, ou pa ka fè l pase pa anpil moun e 5 moun sèlman WhatsApp ba w posiblite. Men jodi a nou pral montre w kijan w kapab pataje ba tout kontak ou. Pou fè sa, w ap antre nan WhatsApp. Ay nan WhatsApp mwen m ye la. Ou peze anlè adwat nan 3 ti pwen sa. Ou peze l. Epi, nouvèl difizyon. Ou peze nouvèl difizyon. Kòm tout WhatsApp pa menm, WhatsApp pa m nan se yon WhatsApp diferan li ye, se WhatsApp JBA. M ap konseye nou pou nou kapab al telechaje WhatsApp sa tou. M ap mete lyen an nan deskripsyon videyo a pou nou. Men ni, ou peze 3 ti pwen an, epi nouvèl difizyon. Lè w fin peze nouvèl difizyon, wè, ay tout kontak ou yo. Wè la m gen 256 kontak. Wè, ou kòmanse peze yo. Wè. Ou peze tout. Wè m gentan peze 13 mesaj. Epi ou peze ti bouton vè sa ki gen ti flèch la ladan l lan. Wè, m pran 13 pou m montre nou. Men m gen 200 konbyen moun nan kontak mwen. M te ka pataje l ba tout, m te ka pataje l ba 500 moun, valè moun ou gen nan kontak ou a. Epi, wè, 13 moun nan, epi m ekri mesaj la. Si m ap mande pou yo al abòne a chanèl mwen, w ap wè, m ap di. M ap ekri nenpòt mesaj. JSB isi. Wè, ou ekri nenpòt mesaj epi ou voye l ale. Wè, ou voye l ale, di tou le 13 moun sa la ap jwenn mesaj la. M pa bezwen kite l paske m pa bezwen kite l pou moun wè. M pral efase l apre sa. Paske yon videyo m ta fè pou m te montre nou. Se tout sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye abòne a chanèl la e peze ti klòch la. Ankouraje jèn. Nou tout se Ayisyen. Pa fè rasis. Ankouraje jèn. Se tout sa m te pote pou ou jodi a. Bay videyo a yon like si w te apresye ide a. Peze ti klòch la pou chak lè n lage videyo pou w kapab jwenn yo. Mèsi, n ap tounen pou yon lòt videyo.